Kisa? E se kòkòt. Kòkòt? I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, en ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. Se machin nan avè mwen, Prince dèyè a, Prince. Men Prince, Prince dèyè a. So nou pral chache timoun yo lekòl, mwen di konsa ban m fè yon ti videyo pou nou, menm si se yon ti 10 minit, pou nou ka wè figi mwen. So se sa n ap fè kounye a la. Ann ale. Ok, nou prale. Anvan mwen kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, and pa bliye pou peze ti klòch la, bing, so kenenpòt fwa mwen fè yon videyo, pou videyo a vini nan telefòn ou, pou l di ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade. So guys, nou prale kounye a la, nou pral chache timoun yo. Li 2 zè 3, ok, m te konn al la, m te konn al chache yo byen bonè, depi 1 è 30 m kanpe devan lekòl la. And gen pakèt timoun, so li pran tan, so kounye a, lè 2 zè a rive, se lè 2 zè a m ale, paske a tout sa lè m rive m still running toujou. So, m vin pi smart, ok? Tan pou m chita nan machin, fè 20 minit nan solèy, ok? A tout mwen gen, si m pito ale lè a, si m fè yon ti 3 minit, li pi bon, ok? So nou prale avèk mwen, guys. Nou pral pick yo up, pou nou wè jan lekòl la te ye, se jan jounen an te pase pou yo. So nou jis prale avèk mwen, guys, ok? Depi maten m poko manje, m vin avèk yon ti pudding pou m manje nan machin nan. Woy! So, kounye a la m ap manje ti pudding nan, tan m ap bagay la, ok? Prince, Prince panse se li sèlman k ka manje, wi. Li vle manje tout bagay anndan kay la. M pran ti pudding nan. You want more pudding? Pa gen pudding pou ou jodi a, frè m. Okay, I give you some. Wait. Guys, m pa ka manje non, lè m di m pa ka manje. Depi maten m poko manje, Prince gentan manje 2 fwa. Ti pudding nan nou wè m ap manje la, li di m konsa pou m ba li l. M pa ba li l la, l ap kòmanse kriye. Lòt mwa se Thanksgiving, guys. Lè se Thanksgiving, m toujou fè yon pakèt manje. Like, oh, lè m di manje yo konn fè semèn nan frijidè a. A tout nou gen pakèt fanmi ki konn vin pran. But ane sa mari m nan di m konsa m pa bezwen fè manje paske m toujou ap tchwe tèt mwen fè pakèt manje. Li di m pa bezwen fè manje a, nou sa. M kwè se kay fanmi l nou pral manje. Anfen, kay zanmi mwen. M pa fè manje. Sa se premye fwa pou Thanksgiving m pa fè manje, guys. M ap mete yon ti videyo pou nou wè lè Thanksgiving valè manje mwen fè, guys. M fè boulangè, makawoni, diri, sòs, turkey fri, yon pakèt bagay. Ane sa, mari m nan di m pa bezwen fè tout bagay sa yo. So, m ap ba ti tèt mwen yon break. A tout sa m ap panse de sa yo, paske m konnen timoun yo, yo renmen Thanksgiving anpil. But ane sa, mari m nan di m pa bezwen. Li di m konsa li pa kè. I don't have to. Si m pa vle, m pa bezwen fè manje. So, m pa pral fè manje. Nou pral manje kay fanmi. M pral manje kay zanmi. Lè jou a ka rive, m ka chanje ide. Wi, se konsa m ye. Ok. M ap fon ti desann kamera, guys. Gen polis pou yo pa fout m tikè. Pou yo pa tchwe m tikè. Yeah. Yeah, why not? Later. Huh? You're so greedy, Prince. M pa ka manje non, guys. M ap pran prekosyon paske lè w bò kote lekòl timoun yo fò w pran prekosyon. Se pa sa y ap fout tchwe w a tikè. On lè mwen pran 3 tikè yon sèl jou nan lekòl Joujou. Lè sa m te prèske kriye. So m ap pran prekosyon pou polis pa wè mwen ak kamera nan men m pou yo pa tchwe m avè tikè. Gade plim je m, guys. Ooh, oh la la. Pase sou sit la, pase sou sit la. Ok guys. Nou anba limyè a la, m pral montre nou kote m ap antre. Ya, pou m al chache timoun yo. Depi timoun yo sot lekòl, premye bagay, si m fè manje. Mwen te fè, m te fè manje yesterday. Ban m montre nou liy nan. Nou wè liy nan, guys? Nou wè liy nan? Liy nan jous anndan, wi. Se la m pral antre. M ap montre nou. Mwen ka wè machin yo. M plen machin devan m nan. So nou pral vire pou n al chache yo. Nou wè bis yo. M just vle fè yon ti videyo byen piti, paske gen de lè nou pa wè figi a, menm si m te fè yon ti videyo byen piti, n a wè figi a, nou pa bezwen chonje m. We hear the song. We hear the song. Bezwen mizik? Yeah. M pran mizik. Hey. W ap danse, Prince? Ide. Premye. Hey. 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 M tankou yon timoun, wi. M pral gen 26 an, guys. Laj la monte sou mwen. Talè la m ap gen 30 an. Figi ou swe, sanble w fatige. Ou inyore e fè chapite. Ou mèt travay di, ou ka travay di. Lè w pa manje depi maten. Ban m montre nou liy nan. Wè liy nan, guys. Liy nan rive jous devan nèt. Wi, sa e paran k ap pral chache timoun yo. Ouh, m di nou guys, granmoun yo pran prekosyon a timoun yo, chak jou nou leve nou wè yon timoun missing. Chak jou nou leve yon timoun pèdi. E n gon bagay yo rele, li rele human trafficking, tankou yo pran timoun yo, yo kidnape timoun yo, and then y ap fè timoun yo, y ap fè moun mache peye kouche a timoun yo. Chak jou leve wè yon timoun pèdi. So, si w gen timoun, pran prekosyon avè yo, si w ka mennen yo lekòl, mennen yo lekòl. Paske lè m di w se kidnape y ap kidnape timoun yo, kidnape y ap kidnape timoun yo. And then gon bagay isit tou, organ harvest, whatever it is. Tankou, e sa k fè m di moun bay organ donor sa, m p ap janm fè l. Bondye fè m a tout bagay nan kò mwen, m ap mouri a tout bagay nan kò mwen. Paske kounye a, y ap tchwe moun yo anvan moun yo mouri pou yo ka pran bagay nan kò yo, tankou kidney yo, lòt bagay, pou y al vann. E sa k fè yo di konsa, lè w al fè lisans, pa mete bagay organ donor sa, pitit. Amerika se yon peyi tèt anba. Ou wè mwen pudding? E si bouch mwen te konsa? Nou prèske rive. Kou m rive devan teacher yo, m ap mete kamera, guys, pou yo pa fout, pou yo pa fè m, pou yo pa panse m se yon moun fou. You see Google? Yeah. Joe fè wè Google, Prince di m li wè Jojo. How? Ok, guys, nou pral vire. M gen yon videyo pou m fè. M gen pakèt bèl videyo k ap vini la, guys. Timoun yo lòt bò a, wè li, konsa n ap pase pou tout paran. Nou gon papye la pou nou montre papye a pou n al pran timoun yo. Oh, I'm recording, guys. Ok, guys, mwen pran timoun yo. Sa n ap di? Bonjou. Bonjou. Li pa maten, non? Se bonswa. Bonswa. Kòkòt. Kòkòt. Lisha di kòkòt. Kòman jounen an te pase? E ou menm, Juju? Good. Sa w manje jodi a? Ou gen devwa? Ou gen devwa? Ou gen devwa? Ou gen devwa? You don't know what that means. What does that mean? That means you don't get a job. No, mwen mande si w gen, if you have homework. Oh, mommy, mommy, I got homework. I said, miss homework. No. Okay, sit down, Lisha. Lisha, chita byen, ok? Mama. So m pran timoun yo, guys. Nou rete vrèman an pre kay la, guys. Yon ti moman n ap rive. Men kay nou lòt bò a, men lekòl la, ok? So li ka pran mwen like 3 minit pou m rive lekòl la. Ok, 5 minit, I don't know. Youn ladan yo. Yeah, 5 minit pou m rive lekòl la. An? At speech, I going to do fourth grade work and fifth grade work. So, did you pass the test? No. I don't know. No. Yo still poko di ou? No, but my other teacher at 1:30, she said, when I asked her, Prince, kite Juju pale non? Did we pass it? She said, we didn't pass, but we going to stay at third grade, but we going to get, we might get a 2 on the test in the FSA. Oh, please, Juju. So you didn't pass your test? Just say it. I don't know if I passed. You said she said you didn't pass. She didn't tell me that. What did she say? She said maybe if you pass or not, but if we take the FSA, we might get a 2. Tomorrow we going to the laptops. You left me. Sa w fè nan laptop la? Ou konn itilize computer, Lisha? My teacher ready to play laptop. Oh my God! Kounya, they always breaking the gate. So kounya yo fèk fikse kote nou te wè kote lè m ap pote lakay mwen, kote nou pase a nan sekirite a. Chak jou bagay sa kraze. Chak jou moun yo kraze bagay la. Oh my goodness. And then depi w kraze l, se ou k ap peye pou li. Talè a, maten an l te kraze, yo gentan fikse li. Mwen tounen ankò, moun yo bagay li. Mama. My best friend, Uncle Sean, he's eat the Japanese steakhouse for baby birthday. What? He went there too? No, he watched the video. He did? Yeah. How? He told me that. Li ayisyen? Yeah. Oh, okay. So paran li gade li? Yeah. So he knows your mom is a YouTuber? Yeah. Li konnen manman fè YouTube? Yeah. Juju di m konsa gen yon elèv li nan klas li a ki konn gade YouTube mwen. Li te wè lè nou mennen Lisha al manje. Bagay konsa fè m ri, wi, guys. Like, lè timoun yo recognize mwen. Like, menm nan legliz la, wi, yo ap di m konsa, m wè ou sou YouTube. I'm like, nou gade bagay sou YouTube, se sa k fè fò pran prekosyon. Paske ou pa konn ki moun k ap gade w, like, seriously, ou pa konn ki moun k ap gade w. So, se sa k fè m pa, se sa k fè m toujou bat pou m gade sa m mete. Paske lè w pa konnen timoun ap gade w. My mom love your video. Oh, really? Yeah. Juju di konsa, elèv li a, manman renmen videyo mwen. Kòkòt, nan mòd Lisha, kòkòt! Kòkòt. Nou gen gou? Yeah, but I don't want no diri. M te gentan retire diri pou nou, pa bezwen diri. You put diri? Yeah. No. Why? M pa konprann timoun sa yo menm non, yo pa renmen legim. Yo pito manje manje a sòs pwa sèlman. Ok guys, ann antre pou m fini ti vlog la. Prince vini. So nou rive lakay guys, ok? M te di nou se yon ti vlog tou piti, tou zwizwit, ok? So, depi mwen antre anndan, videyo a tou fini. Antre non. Close the door, Prince. Daddy ap benyen m kwè. Babe? Baby? Babe? Never mind. Ou vle m microwave manje a pou ou kounye a? Huh? You going somewhere? You just not hungry? Huh? Okay. Okay, guys. Ou mèt manje, babe. Whoa. Ok guys, sa se videyo a, ok? Sa se ti vlog la m t ap fè pou nou. Vegetables? Yeah. I get it for the vegetables. What is this? Who this for? Yeah. You put that now? Why? Go put on your clothes. I eat my. Ok guys, sa se ti videyo a. M te vle fè yon ti videyo tou piti pou nou. Ok, pou nou ka wè m pli souvan, pou nou ka wè m pli souvan. Ok. Mwen di nou. M ka fè m ale. Si w poko abòne a chanèl la, si sa w ap tann toujou, pa bliye abòne a chanèl la. Ese kokot. What? Ese kokot. Bon mwen. Kisa? Ese kokot. Kokot? Li fè di kokot. Ebyen guys, mwen di nou mwen mèsi anpil. Mwen di nou mwen apresye nou anpil. Pa bliye pou nou abòne a chanèl la. Pa bliye pou nou pataje chanèl la. Pa bliye pou nou peze ti klòch la bing. So, kenenpòt fwa mwen fè yon videyo pou videyo a vini nan telefòn ou, pou di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade. Mwen di ou mèsi anpil, mwen renmen ou anpil, mwen apresye ou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!